Vision Trio. YouTube, sa k ap fèt? Welcome back sou chanèl la, se Din The Best ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. So, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, ki voye l ba yon fanmi, ki voye l ba yon zanmi, ki rete konekte ansanm avèk mwen. Mèsi de tout cœur. So, jodi an, m pote pou nou yon ti vlog, nou pral fè yon ti vlog. M prale achte, premye fwa m pral nan lari avèk kamera, ok? So, nou pral achte pou m ka dekore kabinèt mwen an pou Christmas lan, and then nou pral achte tree pou m ka mete kanpe, paske yo konnen se Noël, and then gen yon viral kabinèt mwen wè sou TikTok, and then m te vle fè li lakay mwen, an wouj, so nou pral achte tout sa yo ansanm avèk mwen, epi m pral pase pran manman mwen, tout sa, and then nou pral fè jounen an ansanm. Sa m ta renmen fè, m ta renmen gen tan fin fè tout sa yo, and then moute tree an anvan demwazèl mwen sot lekòl, paske l t ap plede mande m pou m moute tree, so m bezwen fè li sipriz lan, surprise, lè l fin sot lekòl pou l ka wè tree an. So, ann ale avè m. God, li fè so frèt deyò a. It's crazy. Ok, so, nou prale nan store. Let me have this, the meal deal, please. Okay. Okay, anything else? That'll be all. Thank you. Nou pral dèyè tree an la kounya. M ta swete m jwenn yon gwo tree paske dènye tree m te genyen an ane pase a m pa t renmen li. Epi e te premye tree mwen, m wè l te piti. So, la m bezwen, m espere m jwenn yon gwo tree. Mwen jwenn tree an, mwen pran yon tree blan, 'cause mwen renmen tree blan, ok? Men ni. Mwen renmen tree pou l blan. Kounye a nou pral chèche kèk ti dekorasyon. Tèlman gen bèl dekorasyon la, paske ane pase, ane pase m pa konn sa m t ap regle. Paske m te gen yon tree, and then m santi m te mete twòp bagay ladan, li te vin yon jan. So, ane sa m bezwen fè tree mwen an. Epi tou m ap tou achte, non, m prale nan yon lòt store pou m ka achte bagay kabinèt yo. M te gen yon tree, so li te yon ti jan gen twòp bagay ladan. So, ane sa m bezwen tree mwen an sèlman blan, gen limyè blan, epi silver, and then red. Nou pral wè. Jwenn sa. It's so cute. Mwen jwenn sa, but m bezwen youn ki gen plis ajan toujou. Sa yo, pou mwen, m bezwen sa pou mete tree an, I mean, pou mete dekorasyon yo. Mwen fini. Mwen fini nan store sa. M pa vrèman jwenn bagay pou mwen mete nan kabinèt lan non. So, mwen prale nan lòt store and then pou m ka achte pou kabinèt lan. Kounye a nou pral toujou nou so, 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 like, so. I said, I think so. But, even machin nan di, I think so. Oh my God. Nou prale nan Dollar Tree kounye a pou nou wè sa nou jwenn pou kabinèt la. Epi apre sa, si m pa jwenn anyen, which m ta swete m jwenn paske m pa santi m ka al nan yon lòt store ankò. But. Sans toi, sans toi, non. Sans toi, sans toi, non. ti sèvyèt sa. Nan tout sa m achte jodi a, for some reason, se sa mwen renmen. Ok. M pa ka tann pou m fè dekorasyon avè yo. M pa konn kote m pral plase yo non, but yo bèl. Ok, so, ann al peye, al peye epi tou pou m ale. Gade yon fredi, Jezi. Somebody. Ban m rele manman m kounya pou m konnen si li prè. 'Cause mwen fini kounya, m pral dèyè manman m pou m ka al depoze tèt mwen and then pou m ka use machin mwen an. W ap rele l la, w pa janm jwenn li. Kounya, m kon di m al lakay mwen la, but ban m jis al lakay li a, paske telefòn li an, ann ale. Ann ale. So guys, men manman m, manman m moute machin nan la. Manman m pa renmen kamera. Di bonswa. Hi. Not hi. Hello. Manman m pa renmen kamera. M ap moutre w, wi. How you doing? M ap moutre w, wi. M ap met kamera sou w, wi. Manman m pa renmen kamera, ok? So, m pral depoze tèt mwen. How are you? And then, e pa nan telefòn nan YouTube mwen ye, wi. M pral depoze tèt mwen, epi apre sa, n ap wè lakay. Guys, èske nou ka believe sa? M deyò toujou, wi. Abigail sot lekòl, ki lè li ye? Let me show. 5 è 46. Oh, look at sexy mama! 5 è 46. M fè tout jounen an. M pase pran manman m. Manman m fè jounen avè l, mennen li kèk kote. Li te deside mwen pou te mennen l. And then, m rele zanmi m nan, e lè sa l te bezwen fè Christmas shopping too. Look. Ok. So, nou nan la toujou 5 è. M poko mete tree an. M poko fè anyen, tout bagay nan machin nan. Abigail gentan lakay. Abigail, m p ap ka fè Abigail surprise la ankò non, but m ap fè li surprise la, wi. L ap wè. So, m pa gentan moute tree an, jan m te di nou an, so m pral antre lakay la avèk tree an. But malgre sa, l ap kontan, wi. Men m te vle moute tree an avèk peace, lapè, paske m gentan konnen l pral vle pou l ede, li pral vle excited pou l fè this, pou l fè that. Mwen m te jis bezwen fè li pou kont mwen, epi pou m ba l surprise lan, but sa pa pase konsa, fènwa pran m deyò. So, ann ale. Oh, hi, mommy. Hi, mama. Hi, papa. Hi, papa. Abigail, come look. Hey, papa. Oh. Why you got makeup on? Look. Yeah, guys. Lè Donna kontan. M te vle fè w sipriz lan, lè w vin sot lekòl, pou te wè l, but tèlman gen bagay m t ap fè jodi an. N ap moute l talè oudimwens demen maten. Mommy. Di ay, di bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M ap byen. Enben, sa w ap fè? Mwen retire flè sa ki nan pati sa la. Gen yon glas la. Men ka la retire. So, mwen retire flè sa la. Ti Kout pral fè yon bagay la. M sot wè yon videyo sa. M pral chire l. M pral chire l. Pou m ka jwenn koton pou mete anba ji a. Pòv koton. Wi, pòv koton. Oh my God! Oh my God, he got puff. Got, Men si m ta konn dòmi, men it's crazy. Hey! Hey! Nou pral pran ti koton sa yo pou n fouye nan limyè yo, ok? Pou nou ka fè li parèt pi bèl. Achte sa. Sa gen 74 ladan. And then, m achte gold. Avèk sa. Avèk blan. Wi, e blan. Avèk orange. Achte sa tou. Tout bagay lè l ap fè l bèl. Tout bagay. Nou fini, nou finally fini, sa se tree an. Nou ka wè. Sa se tree an, nou fini. Kounya. Kounya li bèl. So mwen te fè la, mwen te mete sa nan kabann nan la. Enben, mwen avèk manman mwen, mwen te fè tree nan. Enben, manman m te mete star. Pa, mwen pa konn, mwen pa ka wè. Ok. Enben, manman m te mete sa, mete sa, enben, mwen avèk manman m te mete tout bagay. Ok. So, nou fini dekore. So, kabinèt la, m pral gentan fè kabinèt la, kabinèt la n ap fè l demen si Dye vle, but m ap toujou mete l nan pati videyo a. Wi, manman m fatige. E ou menm, ou pa fatige? Ti kras. Ti kras. Ok, so guys, m pral montre nou tree an pou kont li, and then, n a di m kisa n konnen, byen ke m wè gen kèk bagay m pa fin renmen ladan, m wè kòmsi gen ti espas ki anba yo pi ouvè, si n ap gade n ap wè anba yo pi ouvè, anlè a, m pa konn si se mwen ki pa ka ouvè yo, se pa mwen menm ki pa fin fò, but pou kounye a, m ap kite l konsa, fè tout sa m kapab pou li. So, n ap wè demen maten. Enben, gen sa nan Christmas nan. Yeah, nou mete, how they call it again? Candy cane. Yeah, candy cane. Nou mete nan tree an, so, n ap wè demen maten pou kabinèt la, ok? La, nou pral fè kabinèt la, jan m te di an, li gentan maten. Li 9h36. Fò m gentan fini fè sa avan midi. Ok, paske m gen appointment. So, nou pral speed up process la. Nou pral on ti jan ale pi rapid. So, but m ap still montre nou tout bagay. Ok? Sa yo m achte yo nan Dollar Tree. M achte yo nan Dollar Tree. And then, sa yo m achte yo nan Family Dollar, yo $1.25. Sa yo, $1.25, ok? Se yo m pral mete nan kabinet la. Mezi yo avan. M ap mezi tout kabinet yo, koupe yo, mete la, and then. So, pou ti flè sa yo, m ap pran ti tep. M ap fè li konsa. Mete l koulè a yo de. Mete, epi mete l dèyè. Epi m klati li. Ok. So, guys, nou finally fini. Men kabinet la. Mwen fè yon full video pou nou ka wè tout kabinet yo nèt. But, m ap di mèsi avèk tout moun ki te rete gade video a depi nan kòmansman jiska lafen. E si w te rete gade video a jiska lafen, mete yon ti kè wouj nan comment lan, and then pou m wè ke ou te la avèk mwen. So, pa bliye abòne avèk chanèl la, voye l ba yon fanmi, voye l ba yon zanmi, and ki video nou ta renmen fè next sou chanèl la, n ap wè nan lòt video ankò. Mèsi, mwen renmen nou, Abigail renmen nou, menm si Abigail t ap dòmi. Kounye a l leve la, li sezi, li di, oh, kòman w fè fè tout sa yo pou kont ou? M di, well, m te vle fè w sipriz la, mwen fè w li, li vrèman kontan, ok? So, pa bliye ke n ap wè nan lòt video ankò. Bye!.